Salut tout moun! Nan videyo jodi a, nou pral fè w wè 10 pon ki vrèman etranj nan mond lan. Pon sa yo ap fè w pè pou wotè ke yo genyen an ak fason ke yo fèt la. Enstale w konfòtableman pou n al dekouvri pon sa yo ansanm. An premyè pozisyon, nou gen Skalweek anvè. Pon sa, anpil moun pè pase sou li e yo pè pase sou li akoz li twò wo. Pon sa gen yon wotè 3870 pye. Anplis, sa k fè moun yo plis pè a, se paske lè w ap pase sou pon sa, li gen yon efè trè etranj. Chak fwa ou fè yon pa, vit la krake anba pye w, tankou yon bagay ki kraze. E wout sa sitiye nan yon pwovens Heibi ki sitiye an Taywann. San okenn dout, pou w pase sou wout sa, fòk ou gen anpil kouraj, anplis fòk ou pa gade bò falèz la. Anfèt, pon sa ou pa bezwen gen kè sote sou li paske li gen de ray ki trè solid anba l. An dezyèm pozisyon nou gen Pont Suspendu de Gaza. Pon sa se yon pon ke anpil moun pè pase sou li, sitou pou moun k ap pase sou li premye fwa. Men pou abitan yo, sa pa yon pwoblèm paske yo gentan abitye avè l. E yo pase sou wout sa chak jou. E jan ke ou wè pon sa, li gen de fè ki vrèman solid ki kenbe l. An twazyèm pozisyon nou gen Pont de Malaisie. Pon sa se yon pon ki gen pi long koub nan mond lan e li mezire 410 pye de longè e li gen 2296 pye de wotè. Pon sa, anpil touris renmen vizite l akoz li gen yon bèl peyizaj ladan l. E pou pase sou pon sa, anfèt, fòk ou mete tout bon sans ou sou ou. An katriyèm pozisyon nou gen pon sisپandi o Pakistan. Pon sa ke w ap gade la konsidere kòm yon pon ki pi danje nan mond lan. Pon sa pi danje akoz yon van fò k ap soufle sou li. Se poutèt sa abitan yo te pran yon lòt chemen kote anpil touris avèk avantirye konn pase. E li gen yon wotè 8530 pye. An senkyèm pozisyon nou gen Pont des Racines Vivantes. Pon sa w ap gade la konstwi pa yon vilajwa Meghalaya. E yo aranje rasin yo yon fason pou ka fè l tounen yon pon pou yo pase sou li. Antoulèka, bay videyo a yon like si se premye fwa ou wè pon natirèl sa. An sizyèm pozisyon nou gen Deception Pont Etazini. Pon sa, depi lè li fèt, se prèske 800 machin k ap pase sou li chak jou. Jounen jodi a, se anviwon 20 000 machin k ap pase sou li. Pon sa se yon andwa ki danje anpil e li gen plizyè aksidan mòtèl ki fèt sou li chak jou. Pon sa, pasaj li mennen w nan lil de Bè avèk Fidalgo. An setyèm pozisyon nou gen pont de corde an Pewou. Pon sa se yon pon ki fabrike a la men nan pwovens Cusco avèk kòd epi kab. Si ou se yon moun ki fè maladi kè, wout sa pa fèt pou ou e li gen 232 pye ant rivyè Puramac la. Pon sa, ou pa bezwen enkyete de li paske yo aranje l de tanzantan. Nan ansyen kòd yo, yo mete nouvo kòd. An uityèm pozisyon nou gen Pont de Russie. Pon sa se youn nan pon ki pi danje nan mond lan. E li pi danje nan mond lan se pou fason ke li konstwi a. Pon sa, machin pa gen aksè pou pase sou li. Men anmwen, gen plis pase 1500 moun ki pase sou li chak jou. An nevyèm pozisyon nou gen Pont de la Gorge. Pon sa sitiye Ozetazini e li konstwi nan sèlman 6 mwa. Pon sa konsidere kòm yon pon ki pi wo e ki pi etonan nan mond lan. Pon sa pa konstwi pou transpò, men tou senpleman pou atraksyon touristik. An dizyèm pozisyon nou gen Pont d'Ashishima o Japon. Pon sa ini ant vil Mitsui avèk Sakaimato. E si w ap gade estrikti wout sa, w ap wè li vrèman etranj. San okenn dout, wout sa al fini nan yon somè. Bay ide pa w de pon sa nan espas kòmantè a. Pa bliye abòne ak chanèl la, peze ti klòch la pou w ka okouran de tout videyo nou pibliye. Mèsi pou sipò w paske san ou travay la t ap enposib. Pataje videyo a pou plis moun ka wè l. A la prochèn.